Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl pa w la ki pa lòt ke Jaff Love. Byenveni tout moun. Si se premye fwa ke ou tonbe sou tèt videyo m nan, m ap di w welcome. E si w poko abòne, abòne cheri. Lè w fin abòne, pataje videyo avèk yon zanmi w, yon fanmi w, pou yo ka fè menm bagay la tou, pou nou ka grandi fanmi an ansanm. Bi videyo jodi an timoun, se jis ke m vle pataje yon bagay avè w, petèt ou te ka konnen oubyen ou pa t konnen l tou, paske mwen m pa t konnen l, m jis aprann. M jis aprann epi m pa sèlman aprann, m pa fè anyen avè l non, m aprann li epi m aplike l. Ou menm ki te bezwen content creator, ou menm ki te gen ide nan tèt ou pou fè YouTube, ou te toujou di ou vle travay YouTube ou. Èske ou konnen ke ou ka monetize YouTube ou avèk ti short video w ap poste nan YouTube? Yes. Ti kout videyo w ap poste nan YouTube yo ki soti de 60 jiska 3 minit, ou ka poste nan kote ki di Shorts, nan apre kote ki di Shorts video, ok? So, ou ka poste la, epi poste consistent, be consistent, ok? Poste chak jou, ok? Poste chak jou, poste ti sa w genyen poste, w ap danse poste, w ap fè yon ti manje poste. Paske yo mande w, w ap bezwen 10 million views, shorts video views to monetize your YouTube. So, se de chak jou w ap poste, se chak jou w ap wè ke view yo ap monte, ok? Paske mwen m te gen YouTube mwen lontan, m pa t janm konn sa. Sa pa gen lontan ke mwen apèn kòmanse ap poste only short video on my YouTube. And guess what? My views going up. So they said they need at least 10 million views. So, I don't know. M ap jis poste, m ap poste chak jou, ok? Videyo sa se jis pou m fè w konnen ke pa neglije poste ti bout videyo w gen yo. Poste yo kounya. E apre sa, w a ban m nouvèl. Bye!